Pitit gason m. Kòman w ye past la? Ah, ou konnen nou la nèg nan misyon n ap frape. N ap bay bèl. Ah, m pral bwote la papa. Depi avan yè m gon vant fè mal nan je. Li pa janm ka pase. Oh! Gad pastè m. E la m ap tou pwofite m al pyeje misye la ba. Bon. Bonjou pasta. Pitit gason m. Kòman w ye pasta? Ah, ou konnen nou la nèg nan misyon n ap frape. N ap bay levanjil la. Depi avan yè pitit gason ap chèche w wi pasta. M la, ou konnen nèg pa gen tan. Pasta, ou konnen pitit gason vle pran nan levanjil la. Ou anyen pa ka lage la. Pale m mòd sa pitit gason m. E pasta m gen 3 kesyon pou m poze w. 3 bèl kesyon pou m poze w pasta. Ou ede m jwenn repons sa yo m ap tou fran pasta. Pale a pastè w. Pasta, premye kesyon an. Se, pa egzanp, si m gen men m ki anpeche m sèvi Bondye, kisa pou m fè? Pawòl Bondye a di, nenpòt sa ki enpeche nou sèvi l, se koupe l. Ou gentan wè se koupe men an. Wè, pas la. E si se men m, e si se pye m ki anpeche m sèvi Bondye, kisa pou m fè? Menm bagay la, koupe pye w. E si pas la se pitit Pitit Woy kot pastè a? Wi an mesye, mesye, sa te fout konn vo mesye. Kot vakabon fin bo sou mesye, gad gwosè kesyon mesye, oh pitit fi m nan. Mesye, ay fout satan fout konn vo. Tonbe dyab. Baba.